Coucou mes nounous, encore une fois, la belle Nounou avèk nou nan kay la pou lòt ti videyo. Kòm nou konnen, avan tou, m pa janm bliye salye nou, di nou mèsi, mèsi pou kouraj nou, mèsi paske nou abòne sou tèt chanèl la, mèsi paske nou pataje, mèsi paske nou aksepte swiv mwen, mèsi paske nou aksepte rantre nan fanmi Wil nou an. Mèsi, mèsi, anpil love pou nou, anpil bizou pou nou. Pa bliye misyon nou sou ti tèt chanèl la tou, se pataje, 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 abòne, kite yon ti kòmantè pou mwen anba pou di m ki videyo ke w te pi enjoy, ki videyo ou swete ke mwen vini ansanm avèk. Anpil love pou nou. Donk, kisa mwen pote pou nou jodi a? Jodi a mwen vin pale de ki fason ke w ka rann yon moun ki nan vi w ere, ou ka fè bonè yon moun ki nan vi w. Bonè yon moun ki nan vi w. Donk, ki fason ke li ye? A vrè di, pa gen yon fason ki byen espesifik pou fè bonè yon moun. Paske sa pral depan de moun ki nan vi w la, sa pral depan de sa moun nan renmen, sa pral depan de ki stil de vi oubyen ki fason ke moun nan vle jere relasyon li, abitye jere relasyon l. Se sa ou k pral fè w. Dabò, fò w konnen moun ki nan vi w lan, ki tip de moun li ye, ki jan de moun ke li ye, ki sa li renmen ak sa ke l pa renmen pou fè bonè yon moun. Dabò, se sa pou w konnen. Sa fè m di pa gen yon moman ki, pa gen yon fason ki byen espesifik pou sa. Men gen de teknik, si w prete atansyon ansanm avèk yo, w ap ka rann moun ki nan vi w lan ere. Premyèman, ou chache konnen kiyès ke l ye, kisa l renmen, kisa l pa renmen, kisa k fè kè l kontan, kisa ki pa fè kè l kontan. Dezyèmman, ou prete atansyon avèk tout detay. M ap di nou sa, pa janm gen bagay ki peu de chose nan yon relasyon. Dèfwa, sa w wè ou twouve ki minim nan, ki pa gen twòp enpòtans lan, se li menm ki ka kraze relasyon an. Oubyen dèfwa tou, sa ti detay ke ou panse ki pa ta dwe peze lou sou balans la, se li menm ki fè moun nan vin plis renmen w. Ya. Pou ki rezon ke mwen di sa? Paske anpil fwa, ou konn wè ke kòmsi ou fokis sou yon bagay, tankou pa egzanp, ou konn wè moun nan konn echwe, pandan se tan l ap fè de djòb pou l okipe yon moun, li ba l tout ti detay, tout sa ke li te ka bezwen, epi moun nan al twonpe l ansanm avèk jeran lakay li. Oubyen moun nan kite l pou l al pran yon moun ki pi ba pase l. Se yon bagay ke pou ta di, sa yon ti jan, anpil fwa nou di moun sa pa konn sa l vle, kòdèk sesi. No! Anpil fwa moun nan santi l ta pran tout sa ki anndan jeran, tout kalite, tout sa li jwenn ki anndan jeran, li mete nan mari l, paske se sa l bezwen, se sa k ap fè bonè l, se sa k ap fè kè l kontan. Menm si yo di nou ke, paske mwen m pa rantre nan kontèks yo di w l'argent ne fait pas le bonheur la, manti. Lajan kontribye nan bonè nou timoun. Li kontribye nan bonè nou. Li gen dwa pa inik choz oubyen li pa priyorite sa ki pou fè bonè w lan. Men fòk ou gen yon minim, menm si ou pa gen lajan pou fè tout sa ou ta sipoze fè, men fòk gen yon minim. Ou konprann sa m di w la? Fòk gen yon minim, omwen pou ka jere lè detay, pou ka achte sa ki esansyèl yo, sa ki kòmsi priyorite yo, sa moun pa ka viv san yo, fò w genyen yo. Konprann sa m di nou an? Donk, jan m t ap di nou an ke pou ki rezon moun nan konn kite mari l pou l al pran yon jeran? Se paske sa l ap chèche nan men mari l lan, li pa jwenn li, l jwenn li nan jeran. Se sa fè mwen di w ou sipoze konnen moun nan, pa jis mete nan tèt ou ke pou fè bonè yon moun nan se achte tout sa l gen bezwen. Pandansetan, ou pa ba l tan, ou pa la pou tande l, ou pa la pou jere ti kapris li, paske fanm yo, medam yo vrèman kaprisyez. Donk sa se yon kalite ke n gen, li pa defo mesye, li pa defo. Se yon kalite ke nou gen nan nou menm. Donk, wa imajine, defwa ou bezwen moun nan pou ba l yon kalen. Defwa ou bezwen moun nan jis pou l di w ke, ya, ça va aller chérie, ça va aller. Ya, t'inquiète pas. W ap tann yon bagay konsa, li pa disponib, l ap travay, l ap fè de djòb. Daprè li menm, achte yon bilding kay, achte yon machin, ba w telefòn chak ane, se sa k ap fè bonè w, poutan manti, defwa se pa sa ke ou bezwen ou menm. Se pa sa w bezwen, se pa sa ki esansyèl pou ou. Ou jis bezwen yon vi ki stab. Wi, fò w jwenn kay, fò w jwenn manje. Donk, vi liks lan, li pa twò mal ditou. Men w bezwen tan, ou bezwen atansyon. Ou bezwen yon moun ki pou la pou ou, yon moun ki pou tande w, yon moun ki pou tande w lè w ap di konsa, cheri, m anvi fè tèl bagay, l ap di, poukisa w pa eseye? Yon moun ki pou ap ba w bakòp, konprann? yon moun ki pou la pou l tande w pou di cheri ou te gen yon move jounen, poukisa karaktè w konsa? Sa k pa ale byen? Sa w genyen? Ou gen pwoblèm avè m? Jis yon moun konsa. Dèfwa ou konn pa alèz, moun nan pa ka rann kont ke w pa alèz paske l pa konnen w. Li pa konnen w, li pa ka wè si karaktè w chanje, li pa ka wè si w sonb, li pa ka wè se yon retrèt ke w ap bay paske l pa vrèman konnen w. Se pou rezon sa ke mwen di nou ke tout detay konte nan yon relasyon. Tout detay, tout detay konte, li konte pou l kraze relasyon, konsa tou li konte pou l fè relasyon ale pi devan. Ou ka wè yon ti detay ki pase la, wouch, fi an vin vrèman renmen w, li vin wè kòmsi se sa, li santi woy, pa gen anyen w pap fè pou li. Konsa tou gen yon detay ou ka fè la, li di li pa vrèman, li pa renmen m, si l te renmen m li pa t fè yon bagay konsa, relasyon kraze. Ou konprann sa m di nou? Se sa k fè mwen di w ke pou w fè bonè yon moun, fò w konn moun nan. Fò w konn moun nan dabò, fò w konnen tout sa ki ap fè l byen, fò w konnen tout sa ke l renmen, tout feeling ke l renmen. Pa egzanp, ou gen dwa ou antre anndan la, ou jis wè fi an ap lave yon ti veso, ou parèt, ou ede l, nou ba yon ti blag. Sa fè fòs sou li. L ap di, wow! Ou parèt ou wè l ap lave, ou ede l tann rad yo, oubyen ou pran ti dlo pou li, yon bagay konsa. Ou ede l fè yon ti detay, yon bagay kèlkonk. Sa fè kè l kontan. Ou konprann sa? Sa fè kè l kontan. Ou wè l pa ka fè anyen, di a cheri, ou pa bezwen enkyete w non, swa nou ale nan yon restoran, oubyen ban m voye detann pandan l pou ou, ou pa kapab. M wè ke w pa kapab. Sa fè kè moun nan kontan pou sa. Ou konprann sa? Oubyen mari a ap kase tèt li pou l fè yon bagay pou di cheri, lè w gen kòb ou konn ban mwen, oubyen lè w gen kòb ou konn fè tèl bagay, ou pa gen jodi an. Ya, bay vag, lè w gen kòb la w achte l. Sa fè fòs sou moun nan, hein! Donk se fason pou mwen di w ke tout detay konte nan yon relasyon. Fokis sou tout bagay nèt, pa pran tout bagay alejè pou di, ah sa se peu de chose ke li ye, ah sa pa anyen, ah kòdèk sesi laba. Tankou pa egzanp lè moun nan fache, moun nan di konsa, sa a fache pou tout detay. Men non, depi w wè l deranje l, regle sa. Depi w wè l deranje l, di ah baby m pa t konnen si l t ap deranje w. Dezole, m p ap fè w li ankò. Pa di ke ah sa se detay li ye, ou pran, ou prete atansyon a tout detay kòdèk. Non, ou pa gen sa nan relasyon. Nou konprann sa m di nou? Ya, se de sa ke mwen te vin pale nou. Konnen mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Se gras a nou ke m la. Se gras a nou tou mwen prale pi devan. Donk, mwen swete ke w enjoy ti videyo sa, ou pataje l sitou, pataje l ak tout makrèl ou, tout fanmi w. Pa bliye m di nou sa, se bwote tout moun ke nou konnen ki egziste nan mond lan, vin mete anba ti tèt chanèl lan. Donk, se te la belle Renaud ki te avèk nou nan ti videyo sa. N ap kwaze yon lòt fwa ankò pou yon lòt ti videyo. Je vous adore, mwen nou non. Mouah.